Bonjou, m pale avè w deja. M sot pale avè w la de tout sa deja. Pa wè kòmsi poukisa w grann imajine w. Yon bagay dezyèm m pale chit m pale pale bagay. Ok. Jan w te di a imaj mwen gentan sal sèt. Men m konn rezo sosyo byen. Kòmsi pou m nan ap chita imajine w m ap pibliye w m ap di tèl bagay tèl bagay. Kijan m pral vin santi m la tou mwen menm ki fi? Sa vle di se chak koukouj klere pou je yo. M pa ta renmen Tigi gen pwoblèm. E pa sèlman Tigi, gen Tigi, Dje, Karen, erezman Karen pa Ayiti. Ayisyen se sa yo fè sèlman. Imajine w, valè bagay ki gen nan peyi a pou lapolis ta fè. Valè bagay pou lapolis kòmsi gen pou fè e sa yo ta vin plis bagay pou bagay tandiske yo pa pale avèk ni fi ni entèl ni bagay kòmsi yo pa vrèman gen prèv sa ap just pase menm jan sa te deyò dènyeman la tout moun te konnen l t ap voye l ban mwen epi m vin pa tande pale de sa. Sof ke bon moun sa tèlman kòmsi m pa konnen ki konnen nou k ap fè sa, li menm pran yon bon foto m pandan kounye a la kòmsi pandan an 2020 an la foto 2020 an la li pran l epi li screen videyo a kòmsi pou l fè kòmsi wè mwen sa vle di imajine mwen menm kijan m ap santi m kòmsi m pa ka sòti sa vle di menm se yon fi m ye se yon fi m ye sa vle di m jèn toujou men ap sal. Imaj mwen gentan sal, imajine w bagay sa ka vin fè kòmsi demen, bagay sa ap toujou swiv mwen. Vrèman vre m pa wè kisa m pa kwè m ap kapab fè sa w di a. M ka kòmsi omwen m te ka ale kòmsi yon jan kouzin mwen te di a. M ka just di ok men sa moun yo ap fè e pa fòseman pou m fè videyo, m ka fè yon lòt jan kanmenm. M ka di men sa moun yo ap fè tandiske se pa t sa vre, moun yo pa t vyole m, epi sa e moun yo ap fè pale sou rezo sosyo, bagay kidnape, zafè sesi sela. Sof sa, men afè kòmsi pou m ap fè videyo a, m just kòmsi m wè l biza, m pa kwè m ap ka fè l vre vre vre. Se pa kòmsi m gen pwoblèm a Tigi, sof m pa ta renmen kòmsi Tigi gen pwoblèm non pli. Paske imajine w se nou tout ki te nan yon bagay ki t ap fè sa k t ap fèt la. Pa bezwen di kòmantè avèk moun ki pale shit sou mwen, atou sa pa se fòt. M rete, m just inyore, m pa reponn moun. Pa bezwen di mwen menm ki fi. E tandiske jan videyo a fèt la, tout moun di sa se pa bagay vyòl li ye. Paske imajine w, jan m ye, e pa bagay kòmsi se moun k ap fòse m. Si te bagay kidnapin, m t ap mòde moun yo oubyen m ap rele. Mezanmi, fò moun sa ta sòt anpil pou l ta di, fòk polisye sa ta sòt anpil pou l ta di, oh, tèl videyo, tèl videyo, kijan fè moun nan pa rele bla bagay. Amwenske moun nan ta bwè, jan moun ye a, l pa sanble yon moun ki te bwè, eksetera, eksetera. Fò met sa nan tèt ou tou. Antoulèka, m pa wè okenn lòt fason m te ka ede nou vre. N ap just tann sa pase. Dayè Ayisyen renmen bliye vit, aprè yon 2, 3, 4 jou, bagay la ap pase. Paske m wè nan plizyè gwoup moun k ap di yo kidnape tèl moun, tèl moun, tandiske moun yo di non, se pa sa, pa kidnapin ni vyòl. Paske men kijan moun nan ap fè, men kijan, men kijan, men kijan. L ap pase kanmenm, to ou ta. Kounye a yo vin lage yon lòt videyo deyò. Tout moun ki t ap ekri, ki te di k te avèk yo, yo di e pa te de videyo. Sa vle di, yo menm ap kòment, yo di rizyèz la k ap koz kadejak la. Kounye a yo vin lage yon lòt videyo deyò. Tout moun ki t ap ekri, ki te di k te avèk yo, yo di e pa te de videyo. Sa vle di, yo menm ap kòment, yo di rizyèz la k ap koz kadejak la. E te bagay enjoy yo t ap enjoy yo. So, wè. Yo tou lage videyo mwen an Karens la kounye a la. M di m pa prale, m pa gen pwoblèm. M pa prale, m di l p ap ka ale paske manman m pa vle, moun nan kay mwen pa vle. M sot pale sa a manman m, li di men non, sa ka rive lwen. Sa ka rive lwen e li p ap bon pou mwen, m ap vin twò, twò bagay. Jan w wè m di w la, m sot wè videyo, gen moun ki di sa p ap janm kidnapin. Dayè, moun ki kidnape moun, yo pa t ap janm kite figi yo ap parèt konsa. Ou ka konprann sa m vle di w la. Appel de plus 50 944 168 386. E vrèman vre, jan moun nan ap ak nan videyo a, li pa ka ou ka konprann sa tou. M di Karen sa, m di m p ap kapab. paske li p ap bon pou mwen tou, m pa gen pwoblèm, epi m pa kwè y ap nan arete Tiki tou. Paske si bagay sa rive nan dcpj, bagay sa se yon bagay legal. Sa kote koz bagay sa, se yon bagay ki legal. Sa vle di, li ap bon ni pou mwen, ni pou lòt moun. Imajine w, si m al nan vye bagay sa, m renmen bliye moun, menm jan yo t ap di yon dam kòmsi ki te fè yon bagay epi l te vin ap di eskiz. Gen moun ki pa t menm konn bagay sa, e pa rapò a sa ki fè l vin mwen konnen. Li pa bon pou imaj nou ka fè moun, li pa bon pou mwen. Mete w nan plas mwen. Dayè, jodi a imaj mwen gentan ap sal la deja. M pa nan kòmsi ap jistifye, m ap di pi lwa, di bagay. Gen moun ki rele m ap di yo, wè sa se pa bagay kidnapin, ni yo pa wè sa se vyòl nòmalman, paske jan moun nan ye nan videyo a se yon bagay kòmsi li fil, l ap batay. Moun sa tou pou ta arete Tiki a fò moun sa ta sòt tou. Sof si pou moun sa pa ta wè videyo a, oubyen sof si se yon moun ki pou ta fè nenpòt kout dwèt sou li. M pa gen pwoblèm. Si sa te ka rive, si sa rive, kòmsi yo ta pran l pou pwosekisyon, m pa gen pwoblèm, m ap deplase a moun mwen nòmalman pou m deklare sa, pou m di ok tèl bagay, tèl bagay. Men m pa nan videyo a, m pa nan videyo a. Misye te li di konsa, kòmsi l ap tcheke yon nimewo radyo epi n ap just pale sa. Epi nou pa prese kòmsi deplase, n ap just pale sa. N ap pale nòmalman nan radyo, menm jan moun konn pale nan radyo a. Nou menm reyaksyon pa nou, nou kapab tande moun yo, enben, yo ta fè n konnen ke se pa yon vyòl li te ye, se yon bagay ke mesye yo ta asepte. Men gen anpil moun ki fè konnen ke jan yo t ap tande son nan videyo a, sa bay aspè kòm se yon vyòl li ye, jan mesye yo t ap pale nan videyo a. Men jan nou gade reyaksyon demwazèl lan, fè nou konprann ke se pa yon vyòl. Men gen moun ki di sa ke se paske te gen twòp ti mesye e ti dam nan te oblije asepte sa. Enben, nou kite nou menm ki k ap kòmante an bay opinyon pa nou. Men, m ta konseye nou ke pa fè videyo sa sikile twòp paske ti dam nan santi li yon ti jan anbarase paske se imaj li k ap sal. Nou remèsye w dèske w te gad videyo sa, nou di w a la pwochèn.